Ya, yo di vòlè a. Non manman. Gade, si w anba live la cheri, si w anba live la m bezwen enfòmasyon madan marye a tande. Fè m jwenn enfòmasyon madan marye a depi w di se Orlando li ye. Sa madan marye a ka regle? I pa madan marye l ankò cheri, m te marye ansanm avèk nèg la vre, men m pran nèg mwen. M pran nèg mwen, m pull up sou nèg mwen, m pran l. E mari m li te ye, Biden pot nèg mwen ban mwen, m pran nèg mwen. I pa marye avè l ankò. Manzè te vin ak nèg la. Tande byen wi moun anba live yo. Manzè vin a nèg la. Woy yo di madan marye a anba live la. Ebyen l anba live, l anba live la menm wi. Di madan marye a moute voye request ban mwen. Banm baw. Di l moute voye request ban mwen madan marye a. Banm ba nou mesye dam mwen yo. Di madan marye a voye request ban mwen. Enhen, mwen kiyès kap kòmante a? Ou konn kiyès menm kap kòmante anba live Kèsina a? Tapote ban mwen, tapote pou mwen fraz la santi bon m yo. Di madan marye a mete live pou m ka pral nan live mwen. Dam nan vini ansanm avèk nèg la nan Biden. Tande byen wi. M al nan yon pwogram Orlando, tande byen, paske nou konnen Rose ap bay verite a, tapote live la pou mwen avèk raj, nou konnen Rose ap pale, lè m rive nan pwogram nan, dam nan te nan pwogram nan ansanm avèk nèg la, nèg la pa sou bò ki moun pou li kanpe, se te sou bò m li te kanpe, tapote pou mwen, kounye a lè nèg la kanpe sou bò m, tapote, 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 Biden te pot nèg mwen ban mwen, m pa t jwenn chans. Dam nan antre, son matant dam nan ki te plen nan Biden ansanm pou nèg la avèk tout dam nan. Tande wi tapote pou mwen, tapote ak raj. Biden. On timoun 25 an l ap fè rele l manmi chak fwa. Ou pa wont? Mari m gen 27 an, m gen 25 an. Eben, moun yo, se machwè m ki gra wi. Tande, machwè kalanbè santi a ki gra, tande. 25 an kaka genyen. 25 an m gen, nou pa kwè m. 27 an, l desann laj li. 25 an m di. Mari m gen 27 an, mwen m gen 25 an. Ou pa tande yap di manti wap fè yes yes 39 ans li genyen woyy. Andan tout koko manman yo m gen 39 ans, andan tout santi manman yo, e mwen ki te koz nou mal grandi, e mwen ki te koz nou mal manje, e mwen ki te koz nou te gen maladi pwatchòkò lè nou te timoun, e mwen ki koz nou te gen maladi pwatchòkò. Biden, Biden pote nèg mwen ban mwen, gad kòman kalanbè frekan. Vòlè nèg Biden. Gad kòman kalanbè santi. Fiyè 25 ans. Gad kòman kalanbè sou moun. Pou Biden pot mari m pou mwen. Kounye a pou ap vin reklame mari m anba live Christina. Kaka vomisman chyen. Kòm ou santi w pou gon timoun ki te ka pitit w ap fè l rele w manmi. Chak swa l ap koko w. L ap rele w manmi moun sal, chawony santi. Moun sal. Li gen, Christina, li gen 27 ans, m gen 25 li pa ka rele m manmi. M rele l papi pou li pa rele m manmi. Ou gon timoun 27 ans pase avè l w ap fè l rele w manmi. W ap fè l rele w manmi chak fwa. Yes, rele manmi. Se sa k fè w desann laj ou an. Ou pa wont lè w ap di moun TikTok se 25 ans. Ou pa tande y ap mande w si se mezi soulye w ap bay la. Christina ou gen pyès mwen menm nan men w. Ou konnen trè byen. Ou konnen trè byen se 25 ans m genyen. Ou konnen trè byen se 25 ans m genyen. E paske w bezwen blaze m nan rezo a. Ou bezwen fè m parèt lèd nan rezo a. Ki koz ou bezwen vin nonmen non mari m. Christina fè m parèt kòm on granmoun sanwont ki vin di konsa mwen avèk timoun. Mari m gen 27 an mezanmi, m gen 25 an. Ann serye mezanmi. Tapote live la, share live la pou mwen. Mari m gen 27 an. Mari m son timoun li ye. Timoun. Li bezwen vin blaze m nan rezo a, li vin pale de mari m. Christina pa pale de mari m, pale de mwen. Ki moun? On nèg Biden vin pa pale de mwen. Bon Trump ap pale de moun Biden ou pa vle m pale de nèg ou. Ou pa tande Trump di w konsa nèg Biden yo vyole lwa. Ou pa tande yo di w sa? Ki lwa l ye la a? Ki lwa l ye? Ki lwa l ye? Biden antre moun yo vin nan peyi a yo te rele Biden? Moun yo America y ap rete. Mezanmi moun yo tapote pou mwen. Piga yonn nan nou al Canada. Mwen pa vle yonn nan nou al Canada. Tapote pou mwen. Tapote pou mwen. Piga yonn nan nou. Ou konn egri yo egri aktyèlman la a. Tapote live la pou mwen. Ban m ban nou egri a. Ban m mete l sou mute. Mwen mete l sou mute pou m ban nou kòman l egri. Men pwoblèm nan. Men bwat pwoblèm nan. Men kote l ye. Nou menm Biden, nou vin nan peyi a, nou tou mache ak biznis nou nan tèt nou. Nou tou mache ak lekòl nou. Nou tou mache avèk edikasyon nou. Nou pa t vini tou sòt, nou pa t vini tou enbesil menm jan ak Klèsina nan peyi a ki pa itil tèt li anyen, k ap manje kaka nan bouda ti granmoun. Nou vini tou prepare. E pwoblèm nan sa kounye a la a. Se pwoblèm nan sa kounye a la yo rayi nou. Yo rayi nou. Yo rayi nou. Yo pa itil anyen. Se pa pou moun Biden l ap pran vre. Se paske li pa vle nèg li a al Kanada. Woy! Woy! Ou pa tande? Se pa pou moun Biden w ap pran vre. Se paske w pa vle nèg la vle al Kanada, ou pa vle nèg la al Kanada. Sa l al regle Kanada? Li te vini pou Kanada. Nèg la konnen ou pa ka ba l papye respè. Kanada. Nèg la konnen ou pa vle l al Kanada. Pou ki rezon m pa fè misye parèt nan live la, m di pale, li anlè a li kouche. Nou konn pou ki rezon? M pa vle moun kòde mari m al reposte. M pa vle mari m al Kanada. Chanje bagay la. L ap fè konnen pou nou moun ba. Se pou nèg, se pou madanm nèg la. Lè Trump, ban bon, lè Biden te met pwogram nan, èske li te di konsa apre 2 zan pou n al Kanada? On moun anba live la reponn mwen kounya. Manti, nèg la pa la. On moun anba live la reponn mwen. M vle wè la m pa pale, m vle nou reponn mwen. Èske lè Biden te bay pwogram nan, li te di pou n al Kanada? Pou lay di l al Kanada. Nèg la wè pa ka ba l papye. Reponn mwen pou mwen kounya. Ou bay nèg la manti avèk paspò 2012 la pa ka bay nèg la papye. Èske lè Biden te ban nou pwogram nan, li te di pou n al Kanada? Tapot ak raj. Nèg la konnen ou pa ka ba l papye, kalanbè santi. Nèg la konnen se manti w ap fè. Li se fanm k ap mache al nan bot touris pou al souse zozo. Li se fanm k ap vann koko. M voye papye mari m andedan. Yo gintan voye approval rezidans mari m ban mwen. Klèsina Meli. Meli. Approval rezidans mari m gintan soti. Pa okipe kalanbè santi a. Mèsi Nèlin. Mèsi Mèlin. Tande. Tande rezidans mari l li pral bay mari l. Se sa l di la kalanbè santi. Wi. Wi, m marye a mari m, m voye papye mari m andedan. Woy, ak kisa w pral bay papye a? Leta konnen m gen 25 an, mari m gen 27 an. Ak kisa w pral bay papye a? Meni. Meli. Oh, li pa ka rezide misye. Tande, li pa ka rezide misye foulay. Se ou mwen ye. Tapote pou makraj. Se sa m renmen, se sa fè m renmen moun entènèt. Se sa fè m renmen moun entènèt, yo pap kite w nan fè nwa. Se sa fè m renmen moun entènèt, yo pap kite w nan fè nwa. Gòl pou Brezil, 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 gòl pou Brezil. On mouche marye manman kaka ye, epi l ap bay manti l ap fè foulay. Li pa ka met nèg la swet vre. Manti l ap fè. Yo manke bon nouvèl la byen. Woy! Alò mèt santi a la ka bay nèg la papye. Mari m t antre Amerika ansanm avèk mari m t antre Amerika se yon fanm ki te vin ansanm avèk mari m mennaj li te gen Ayiti lè yo te timoun. Mari. Yo te renmen ansanm lè yo te timoun m pa konnen kòman yo te renmen. Biden mete pwogram nan gon matant dam nan ki ple pou toulède k antre yo. Ebyen mari m vin jwenn mwen. Mwen dòmi plizyè fwa mwen reve nèg sa nan dòmi. Mwen wè nèg sa nan dòmi plizyè fwa. Mwen pantan nan dòmi mwen wè nèg la. Lè m rive nan pwogram nan, menm vizaj m konn reve m wè nan dòmi an. Lè m rive nan pwogram nan Orlando, lè m gade vizaj mwen wè nan dòmi an se nèg la m te wè. Se nèg la m te wè. Lè m rive nan pwogram nan Orlando, mwen dòmi plizyè fwa m reve. Menm lwa nan bitasyon m moutre m ki nèg yo ta pey ban mwen. Menm lwa nan bitasyon manman m papa m moutre m nan dòmi men nèg pa m nan. Kounya la nou wè chawony santi a antre anba live Klèsina a, l antre anba live Klèsina l ap fè kòmantè, vini dwat cheri. Grenn nan bouda l ye. Pa gen kanpe. Pa gen kanpe. Vini dwat. Vini m dòmi nan dòmi, lwa nan bitasyon manman m papa m Klèsina te vin ban m nèg la. Lè m rive Orlando, mwen wè nèg la kanpe avèk dam nan nan pwogram nan. Meli, guys, rete la. Lè m wè nèg la. Talè guys, tout foulay pral fini. Tout foulay pral fini, rete la. M pral moute madanm nèg la nan live la, rete la. Rete la guys, tout foulay pral fini, rete la. Rete la. Map voye live la ba li. Rete la guys, m pral fè manman kaka sa, manman chyen, lwa dejwe sa, setan dejwe sa. M pral fè w kite foulay la. Rete la guys, m pral fè manman kaka kite foulay. M pral fè w kite foulay, kalanbè santi. You drop it. Ah, moutre m pou m ka voye live la pou w cheri. Nou wè manzè al rele nan live. Woy, si se pou sa cheri m pap ba w nèg la, nèg la ap mouri nan tou koko m. M ta pito fè maji m mare nèg la maten midi e swa. M pa wè non banm nan. Rele nan live Klèsina. Rele m ankò back nan WhatsApp. Rele m ankò m pa wè non an pou ka moute nan live la. Nou mèt di m betiz. Nou mèt joure m chak jou rele m bouzen m pap kite nèg la. Nèg la se Biden ki te pot nèg mwen pou mwen. Di m betiz. Rele m bouzen. Rele m vòlè nèg. Rele m tout lwa. Biden ki te ban m nèg mwen m pran nèg mwen. Joure m. Mwen pa okipe nou. Di m betiz. Biden thank you pou mari m. Padon Biden. Padon Biden ki te pot mari m pou mwen. M rive nan pwogram nan Orlando m wè nèg la byen kanpe nèg la byen chita. Mari m rele m. Mari m di cheri men mari w pran m. Pote m. Al avè m. Wè li pa vle moute. Kounye a Rose on vye kalanbè santi kon Rose. C'est mon mari. Son espwa kon Rose. Moute nan live la cheri m ap bakòp ou. Mwen menm Klèsina Remy. Gwo nen gwo krèk m ap bakòp ou. Kòman te done? Ban m fransè a mezanmi. Tapote fransè a pou mwen, m pa pale fransè, m pati lontan. Fransè a kole. Tapote pou mwen, mwen menm anba live la. C'est mon mari. Li di Rose mete lavi l an danje. Ou tande? Li di Rose mete lavi l an danje. Ban m enfòmasyon cheri, m ap ripòte l pou ou. M ap ripòte Rose pou ou. Ban m enfòmasyon Rose Christina. Se pou Biden repoze kandida ankò, m ap vote Biden, revote l ankò pou nèg sa li ban mwen an. Nèg la dous, nèg la gon bèl zozo nan bouda l. Nèg la konyen byen, nèg Biden yo gen bwa, nèg Biden yo konyen byen, nèg Biden yo dous. Rele m ankò Lovely, rele m ankò cheri, rele m. Rele m cheri, rele m. Moun ki leve nan men Klèsina m ye wi, moun kap di konsa m gen menm bwa Klèsina, m sanble ak Klèsina. Nan men Klèsina m leve. Se ou konn pwoblèm Klèsina gen la. Mwen te vin bay tout sekrè l sou rezo a. M vin di nou e nan pati mwen vin Amerika. M vin di nou se bot ki mennen l Amerika. Kounye a la, li vin gen pwoblèm. Kounye a la, l atake pati mari m. Mezanmi moun yo, Biden pot mari m pou mwen. M tande mari m te gen madanm. Ou mèt rele nan live Klèsina. M pran mari m nèt. Rele nan live Klèsina. Biden pot mari m pou mwen. Thank you papa Biden. Thank you papa Biden. Pou mari m ou pot pou mwen. Mèsi Biden. M ap goumen pou moun Biden jiskojou. M ap goumen, nèg Biden twò dous, nèg Biden twò konyen twò byen, ban m moun Biden. M ap goumen pou nou jiskojou moun, nou mèt joure m anba live la, m pran mari m nèt. An, chak jou nou panse m ap pran blòf nan men ansyen nèg ki Amerika yo, ban m ban nou, nou wè nèg ki ansyen Amerika yo, on pakèt ti vòlè, ti visye yo ye, ti grangou. Yo pi mal pase m. Yo pa gen pou kredi, yo pa gen anyen nan men yo. Yo, e manje yo bezwen pou yo manje. Bondye voye yon ti Biden pou mwen ki gen tout kouraj li pou li travay. Kounya nou te vle m rete la anba nèg ansyen Amerika yo. Madan marye nèg la pral moute. Madan marye nèg la pral moute. Rete la guys. Anba nèg Amerika yo pou m ap pran bra. Rete la. Se pou fè madan marye a moute pou live. Se pou di madan marye a pou live. Madan marye nèg la pral moute. Rete la guys. An nou te vle m rete anba ansyen nèg Amerika yo. Y ap manje poul, y ap manje diri, y ap manje mayi moulen, epi yo pa ede m peye bil. Nou wè nèg Biden, nèg Biden renmen travay. Ou wè lè nèg Biden te gen papye 2 zan an, gen nèg yo ki travay 2 djòb. Nèg la te konn travay 2 djòb. I love you too baby. Mwah, ti Biden. Ti Biden. Ti Biden. Voye l ban mwen. Voye l ban mwen. M pral fè w kite foulay la. Madanm nèg la pral rele kounya la. Rele, di rele pou live. Pou moun yo wè l. M pral fè w kite foulay. Eh nou mèt rele m bouzen epav, m pran nèt bann kolangyèt manman nou. M pran mari m nèt. Bouzen je chèch. M pran mari m nèt. Joure m toujou. Ban m jouman. Tapote pou nou ban m jouman. M pran mari m nèt. An nou bezwen m remèt li bak. Nou te gen mari. An m jwenn ti mari m timoun. Yo pot mari m ban mwen. Mari m gen 27 an. Nou bezwen se vye granmoun Klèsina te lage nan men m nan. Lè m te nan prizon an. Se vye granmoun sa nou te bezwen m pran nan Amerika. Ou wè kòman nou pa bon. Nou vle m chita la nan Amerika pou m ap pran vye granmoun, pou m ap pran nèg djòl santi, bòt santi. Ti Biden yo te renmen pafen. Tan nèg Biden achte gwo pafen met sou yo. An nou te bezwen m rete la pou m ap mouri anba moun djòl santi. Ah nou pa renmen m non. M panse nou te renmen m. M panse nou te renmen m. Nou bezwen m rete anba yon djonki parèy mwen. M deja yon djonki nan peyi a. Nou te vle m mouri anba yon djonki. Ti Biden nan vini tou pwòp, tou santi bon, gen de lè m konn rete m fè 3 jou m pa benyen. Men Biden yo ap benyen. Tout moun ki leve Amerika lontan tan yo salòp. Yo pa renmen benyen, yo pè dlo. Yo pè dlo, yo pa renmen benyen. Tapote pou mwen. Klèsina kon yè la, li gon san nan bouda l ki gen 1 an la. Nou pa enterè ale kontak sa nan live li t ap moutre nou. Yo pa renmen benyen. Kounye a m pran ti Biden chak jou k ap di m Rose, ey lave bòbòt la pou m ka manje y. Lontan m konn pa renmen lave bòbòt an m. Kounye a la nou enpeche m pran ti Biden k ap voye m lave bòbòt santi pise m nan. Timoun 27 an ki ka pitit ou. Ansyen nèg ayisyen ki nan peyi a lontan, sa se yo te konn fè, relo nan, yo, y ap rale ansanm avè w konsa se. Men madanm nèg la, men madanm nèg la, m ap rele. Ti Biden pa renmen. Kounye a pou m pran yon ti Biden ki retire m nan pwoblèm nan peyi a, ki retire m nan lavi djonki, ki retire m nan lavi kenbe yon sigarèt nan men m chak jou, m ap pase y bèbè ansyen djonki parèy mwen yo ki te nan peyi a. Ah epi nap jourem anba live la m panse nou te renmenm wè nou menm nou pa moun wè moun tiktok depi an byen dèyè mal nou ye mèsi a Ou pa tande ap rele w dezespere zozo bouzen tande moun sal. Ah nou pa moun ou wè nèg Biden nèg Biden ap achte pafen nenpòt 500 dola lè nèg sa vin la se pa de pafen m pa gen lakay mwen non m bay de pafen m montre nou nèg la ban mwen pou nou ka fè kalanbè santi a kite landjèz la voye m ap mete w anlè live la I back you up. I your back up, ok? Ah, gade kòman nou pa bon. Mezanmi kote moun mwen yo? Kote moun Biden an m yo? I your back up, my dear. Jan nèg Biden pwòp, kounye a m pran, m te konn pran yon pe yon bann vye djonki isi a pitanm. Gen de lè djonki a tèlman fimen m fimen tou. Nou de djonki. Ah, de yo pa konnen w fimen, bon se sa w fè w ap vann nou pa fimen. Wi, epi m pa kache, m pa kache peche m non manman kaka. M pa kache peche m non fanm sal. San, ou gon san dan bouda w ki gen 1 an, pale de san k andan bouda w la, m pa kache peche m. Vòlè gason. Rose Coco santi vòlè gason. Pito m te pran yon ti bay, pito Klèsina te pran yon Biden pou l ta trete 100 ki gen 1 an anndan bouda l la. Pito Klèsina te pran yon nèg Biden menm jan avèk Rose. Tapote live la pou mwen mezanmi. Tapote l, tapote l, tapote l, tapote l. Se nan Biden Rose antre w la mèmè. Banm jwe mizik Biden nan pou nou. Tapote l. Pou m pa ta pran nèg Biden, pou m rete nan Turquie America. Pou m anba Turquie America. Depi se nèg ki t ansyen America pitanm tout se junkie, tout se fimen bòz, tout se krakè. Ou leve chak jou pou m leve, pou m gon krak nan men se pou Hey, te konn fimen anpil timoun k anba live la, tapote pou mwen. Nèg Biden nan ki fè m konn fimen. Nèg la di cheri m pa ka pran sant ou. On bèl timoun tankou w. Ou pa ka chak jou gon pip nan djòl ou. M te konn gon pip nan djòl mwen pitanm. E m konn bwè kleren anpil. Lè m pran bwè kleren. Wè. M konn ay nan travay, m vide boutèy kleren an nan yon boutèy dlo pou m ka bwè kleren. Biden nan retire m nan bwè kleren. Meli. Meli. Kounye a la pou di m nèg te gen madanm. Madanm sa a m ap manje ak tout Klèsina. Pou di m nèg te gen madanm. Pou fi a se ka yon kouzine l ap dòmi Orlando pran nèg la w fè maji. Pou nèg la te peye kay pou li. Li te vin ak nèg. Biden pot nèg mwen ban mwen, mwen pote nèg mwen nan pwogram. Medam, lè Biden ban m nèg mwen, depi sou 8 jou m fè nèg la move ansanm avè m. M di nèg la si w bezwen m, vin jwenn mwen. M p ap dakò ou nan kay avèk lòt dam nan, epi pou w nan kay avè m. Pou pran pòz w ap rele m. No. No. Viv Biden. Nèg la gen yon timoun pou. M pa konprann, ekri l ankò di m nèg la gen yon timoun pou nèg la. Tapote pou m ak raj mezanmi, tapote, ban m ban nou yon ti mizik, tapote. M wè n ap vin rayi m pou nèg Biden pa nèg la, fanm nan te gen nèg. Yo pote nèg an ban m. Yo pote nèg an ban m. Kounye a ou vle pou m te ba w nèg an m. Se Biden ki ban m nèg an m. Fi a gen yon timoun pou nèg la. Dandan. Yes, m tande l, yes. Dandan. Li tande, guys. Yes. Fi a vini nan Biden avèk mari l. Se sa k fè l desann laj li. Li di nèg la l ap manipile ti nèg la. Ti nèg la gen 27 an. Ti nèg la gen 27 an, restan kaka pran ti nèg la nan men madanm li. Se sa k fè aba pou moun sa yo. Aba pou yo. Menm si Klèsina fou. Biden te gen nèg tapote pou mwen. M tande fanm te gen nèg, ki kote l te genyen l? Nan ki listwa li te gen nèg? Biden pot nèg ban mwen. Se dam nan ki te ekri pwogram nan. Ou wè bon paske dam nan pa entèlijan. Si dam nan te ka wè. Paske dam nan pa entèlijan Klèsina. Di dam nan ba pawòl yo pi byen. Ou wè si dam nan te entèlijan. Dam nan te sipoze. Ou wè si dam nan te entèlijan moun santi bon parèy mwen yo. Dam nan te sipoze pran yon nèg tou. Majorite fanm Pòdepè se sa yo fè, fè maji pou yo pran gason, fè nèg kite pwòp madanm yo, epi lè fini fè nèg yo pa okipe pitit yo. Se sa nou fè, fè maji. Sa se mari m. Biden banm mari m, bann kolangyèt manman nou. Biden ki banm mari m, pa vin pran l nan men m, pa vin reklame l. Ou wè m gen yon pwoblèm avèk Klèsina, kounya la ou kouri ekri Klèsina, pou di Klèsina konsa men kòman m te pran nèg nan men w. E ou sonje nèg la toujou. Marie Lourde baby, nèg ya sonje nèg la wi mezanmi. Apa y sonje nèg la. Dadou baby men fi a sonje nèg la. Manman Zara, men sonje nèg la. Pasta, men sonje nèg la. M ap back you up. Moute nan live la, se mwen ki bo ak, mwen menm ki bo ak, moute nan live lan. Men sonje nèg la. Moute nan live lan. Men sonje nèg la. Moute nan live lan. Di rele. Ou egri la. Men sonje nèg la. I'm here to back you up. Moute nan live lan. Sonje nèg la mezanmi, nèg la pa janm konn si dam nan ap viv non, Nancy. Moute nan live lan. Tapote live la pou mwen, 744 moun sa tapote live la pou m konnen lè manman nèg la tap pouse nèg la si te pouse. Mwen tanm rayi lè nap di konsa oh nèg la gen madanm. Tanm rayi sa. Sa nou janm di pawòl sa ankò nèg te gen madanm, ki madanm li te ye, mwen ki te madanm nèg la wi. Chans pou mwen m te vin America anvan nèg la, kounya Biden banm nèg mwen. Oh oh. Ekip Biden, m kanpe flat avèw. Mèsi Nancy. Ou tande l ap konyen avèk yon ti nèg 25 ans, vòlè nèg. 7 ans l gen Klèsina m gen 25 ans d'âge. Je suis 25 ans d'âge. Mwen gen 20, wi, m ap chaye w, paske kote nou te gen je suis 47 ans. Mwen gen 25 ans d'âge. Mari m gen 27 ans. Nou egri, nou wè m byen trete, nou wè m te ban m bon trete, nou egri bann tisina, nou egri bann salòp, nou egri bann chawony. Ou wè mizè, ou wè mizè Jessica m yo nan Amerika. Nou wè mizè Jessica m yo nan Amerika, yo pran granmoun yo. M pa ka moutre Ayiti m sou TikTok la. Granmoun yo desann laj yo, y ap pran avèk timoun yo desann laj yo. Se sèl fanm ayisyèn m tande ki gen mari. Anvan yo pale yo pran mari. Ou te gen mari? Ou pa manman l ou fè l ap rele w manmi. Hein, pou gon timoun 27 an nan men w ou fè wi. Tande yo mari m. Nou te gen mari? Tapote bay bak mwen, 767 moun sa tapote. Nou rayi moun Biden, mwen m renmen moun Biden. Banm di Biden. Vye djonki Amerika yo ki gen anpil tan isi kon èklè sina yo, k ap manje kaka nan bouda ti granmoun ki p ap regle anyen, kounye a la, ki vin ap reklame mari m. Yo p ap kouche avèk pitit yo kalanbè santi. Bouzen santi parèy li a, li ap vin bay mari m. M p ap pran nèg ki gen 27 an, nèg 27 an ka pitit mwen. M p ap kouche a nèg ki gen 27 an. Sa se yon krim li ye pou lè nasyon. Sa se yon krim. M p ap al pran moun ki gen 27 an. Rose pran mari moun yes love I back you up love I back you up my dear yes pran mari moun nèg la vin soti Ayiti avèk ti pitit li pou vini la pou pran nèg la pou pran nèg la. Pitit la pa janm pitit nèg la Klèsina. Di manzè vanse an byen. Di manzè vanse an byen pitit la pa janm e mwen k bè nèg la pitit. Se mwen k gon pitit avèk nèg la. E nèg e pitit li te soti Ayiti avèl avèk tout madanm li an. Talè. Anvan m te pran nèg la m di nèg la banm DNA. Banm DNA ke pitit la se pou li li ye. Woy! Manzè gen 6 pitit. Oh kot lòt 2 sa yo soti? M konnen l gen 4. M konnen l gen 4. Li sere 4 nan yo. Woy! Non m konnen l gen 2. M konnen l gen 2 pitit. Ou pa tande li sere 4 pitit. Se a pitit yo sa fanm Amerika. Ou tande, ou vle monte pou mande nou pou nou poze nou zen sou zen. Yes! Moute! Moute! Epi mete w live. Tapote live la pou mwen. Biden banm mari m men kaka. Mezanmi, pou Biden banm ranje cheve m. Pou Biden banm mari m. Pou Biden banm ti mari m. Mari m dous. Moute nan live la. Biden banm mari m men kounya men madan nèg la pran rele Klèsina. M di madan nèg. Korije bouch an. Moute nan live la. M pa di sa, m tande madan nèg. M bat ou ankò. Moute nan live la. M bat ou ankò. Moute nan live la. Kalanbè santi konn fè madivin avèk Rose. Ou konn fè madivin avèk Rose. M pa konn fè madivin. Kristina koko kaka a. Ou pa konn fè madivin. LLC, moute nan live la cheri. Pa kriye si w gon bagay k ap fè w mal. Ah, m ap regle bagay serye la, vin rele m hay. Lòt la, m bezwen bon zen. M pa nan zen depi manzè depi Ayiti l ap koke. M pa nan zen sa yo, m bezwen zen la America. M konnen l te konn ap koke depi Ayiti, se pa zen sa yo m bezwen. Zen depi Ayiti l ap koke, m pa bezwen zen sa yo. LLC, si w gon bagay k ap fè w mal cheri, moute nan live lan. Ou pa konprann. Tapote pou mwen, tapote banm live la. Ap bwè anpil kleren, leta bay papa yo. Nou tande, de premye pitit yo manzè konn ap bwè anpil kleren. Leta bay papa timoun yo timoun yo. Kounye a l ap ban nou manti. 25 ans, je suis 25 ans. 25 ans. 25 ans. 25 ans, mari pa m wè manti ap bay Klèsina, m tande leta pran pitit nan men. LLC pa kriye. Mezanmi moun yo pa yon manman kaka, pa yon manman salòp. Moute nan live la, pa pè yo. Menm si w pa gen papye cheri, isi gen jij pou jije w. Kounye a m ta yon manman kaka, m ta yon manman salòp. Kounye a la pou m ta gen. M ap desann live la wi. M ap desann live la. Depi w pa rele m pa nan fè lekti. Rele m pou moute nan live la. M ap desann live la, m prèske desann li. Nou konnen m p ap pale pou granmesi. Tapote, tapote. Ban m ti Biden. Men Rose Biden. Men Rose madan nèg Biden. Men Rose ki Amerika lontan, ki pran nèg Biden, li repare tèt li sou nèg Biden nan. Nèg Biden nan fè m achte kay. Nèg Biden nan moutre m sa k rele biznis. Nèg Biden nan moutre m sispann bwè kleren. Nèg Biden nan fè m stop bwè kleren. M te konn bwè kleren anpil timoun. Chak jou m konn ap bwè 2 boutèy Remy maten. Chak jou m konn ap bwè 2 boutèy Tabaco. Nèg Biden nan sispann fè Rose bwè kleren.